Ministries Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou platfòm pa w la. Abòne si w nouvo sou chanèl la. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Nan yon ti bat bouch ak Carel Pèd, Baky Popilè te reponn kesyon sou trak Dènye Lèt la, yon trak ki pale de depresyon. Mizik sa a fè anpil moun kriye, anpil moun renmen trak sa a. Atis la te reponn kesyon animatè a konsa. Ke Bondye kontinye gide yo. Ok, kounye a pou n fini, Dènye Lèt la tou se yon dènye lèt a rap kreyòl. Sa sa vle di menm? M fon kanpe. Kòman w fè kanpe a? Non, m fon kanpe. Sa e bon fè kanpe a. Premyèman, m ap onèt avè w, m pa enspire menm jan ankò. Mizik m te konn ekri nan 2 zèdtan pran m prèske 4 semèn m ekri. Yeah, and Èske se paske petèt ou pa aktif sou sèn nan, ou te gen pwoblèm pa w pou te jere? M panse, m pa konnen non. M pa konn si se yon bagay pozitif li ye oubyen negatif. Paske, m pa konn si se paske m vin pi picky, m vin ap chache pèfeksyon nan chak grenn bagay mwen ki fè ke m oblije pran tan m, pran san m pou chak grenn track. M pa konn si se sa k fè sa. Si se sa k fè sa, se yon bon bagay. Men, onètman, m pa, enspirasyon an pa vin menm jan ankò. Ou konprann? Sa vle di ou plis enspire pou lòt stil de mizik, etsetera. Wè, men m enspire nan, m panse se enfliyans tou ka fè sa, men gon pasyon ki te. Yè swa nan Fort Lauderdale te gen prom night, Joe Dwèt File, Bedjine Kadilak epi Droxiani. Batay pete sou stage la ak ti mesye Martelly yo paske yo pat vle desann bay lòt moun jwe. Sekirite yo rale Sandro Martelly paske l tap fè rèd. Ann al gade videyo sa a ansanm avè m. Back up, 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 back up. Don't do that. Don't do that. Don't do that shit. Hey, hey. Yo, champ. Yo, champ. Bourik de Latalay, youn nan jèn atis k ap mennen nan moman an, li fè anpil feat. Li anonse on nouvo track ki se Anbasad feat Izolan Jiji 445. Ann al tande on ti pati nan track la. Lè krr, se imoral ki touye a loral. Nou vin nan gè a lobal. Mouchwa nan tèt nan ponyèt kolo gad nou viv tankou nomad. Nou kraze tout pwogram. Izolan, ou envite m nan gè mwen met zam mwen sou kou m. Krr, Vandam pral pase sou klou m. Ekip figi wòch ki pa pase pou kloun. Krr, yo, anbasad bourik de latalay Izolan ret tann track sa. Bouh! Skrrr. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, jan m toujou di w li a, meyè fason ou ka fè sa, se pataje videyo sa, like li, kòmante l epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.